Desalin nan Pòdpè ou nan fòmasyon pou ranfòse pati politik yo nan peyi a, kisa yon parèy fòmasyon vle di pou ou? Bon, avan tou, mwen salye laprès televize, ekrit, pale, e mwen felisite kòdonatè depatmantal pati politik Pitit Desalin, asavwa Alterry Etienne, ki te chwazi ban nou, valide n pou n vin nan fòmasyon sa a. E answit mwen felisite pòtpawòl pati a tou, Reginald Pierre. Mwen salye tout manm pati a. Donk yon fòmasyon konsa se yon fòmasyon ki ta dwe kontinye ap fèt. Poukisa? Une telle formation, pa egzanp, mwen menm kòm kòdonatè kominal au niveau de la commune de Port-de-Paix, donk mwen wè se yon fòmasyon enteresan kote atravè chak pati politik, paske chak pati politik se une institution, ebyen kote pati politik sa yo yo menm yo ta benefisye yon fòmasyon konsa, e sesi kote ke w ap wè fòmasyon an li menm li kapab itil pati politik yo, pa egzanp, à l'intérieur de chaque parti politique, ou ka toujou jwenn, ka genyen ti bagay, men sa ki enteresan, se de fòmasyon, se de fòmasyon, e fòmasyon sa yo, y ap pèmèt nou avanse vè lavan, e se sa tou k ap pèmèt ke nou menm nou arive atenn a objektif nou. Ki objektif Pitit Desalin? Se li mande pou gen eleksyon anndan peyi a, eleksyon, sekirite, jis pou n al pran pouvwa reyèl la, pou n kapab genyen sa yo rele, pou n kapab rive delivre peyi a nan sa l ap pase la. Non men Pitit Desalin nan pouvwa sa la, nou pa fè anyen. Paske n gen reprezantan nan KPT a, kòman n estime n ka gen pouvwa pou n itil peyi a? Sa se pa pouvwa n pèsonèlman, men nou poko, se pa pouvwa n. Se pa pouvwa n, nou jis bezwen pouvwa reyèl la, pouvwa inivèsèl kote pèp la pral ban nou pouvwa pou n kapab rive nan tèt peyi a, pou n kapab fè sa n gen pou n fè. Lè w pale de se pa pouvwa w, men poukisa si bagay yo pa mache byen nou pa retire kò nou? Pa bliye, donk, il y a ce qu'on appelle de la structure politique. La structure politique en soi, e chak fwa nan yon enstitisyon, lè konsèy la fòme, a chak fwa sekretè jeneral la li menm li ta rive retire kò l, li ta mande pou Emmanuel Vertilaire retire kò l, kisa k ap pase? Ebyen, w ap wè ke popilasyon an li menm, se li menm yo bezwen, y ap di li menm li mal fè, li t al nan pouvwa men kounye a la men l soti. Donk, sekretè jeneral la kòm yon madre an politik ki konn kisa l ap fè, ebyen, li menm, li te oblije rantre, s on konsansis pou l te gade si pèp la li menm te ka jwenn yon solisyon. E jounen jodi a, jounen jodi a, sa ki pral fè fyète nou, se ban nou pouvwa reyèl la pou n kapab rive nan tèt peyi a, pou n kapab fè travay pèp la. Mèsi anpil.